Dènyèman ou te pale ansanm avè m de bagay pou m konvèti paske deyò a pa genyen ladan. Ya, m sonje sa. Lè m reyalize byen vre, m wè ke deyò a pa genyen ladan. M vin chwazi pran yon lòt direksyon. Men ou konnen, direksyon sa m vle pran la, m pran anpil menas pou li. Ki direksyon w ap pran menm, pitit gason m? Sa w te pale ansanm avè m nan, paske ou te di m, deyò a pa gen anyen ladan pou m aksepte Jezi. E m vle fè sa vre. Oh, ou vle aksepte Jezi? Ya, m vle fè sa. Oh, tout glwa pou Bondye. Men ou konnen gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm ankò? Lè m di papa m ap fè chwa sa, papa m pa dakò. Oh. Sè, sè. Oh, ki moun? Oh, kòman ou ye? Oh, frè. Ou pase men? Ou konnen. Dyab la bò kot pou m wè. Dyab la bò kot fout la. Ou konnen, fò n distrè nou avè yo tou, wi. Chita menm. Oh, fanm sa yo anvan, sè. Ou pase wè m, chita non. Sè, sè, m pase wè m, gen bagay m esplike w la tou. Se sa k pwoblèm nan, pa vre? Ya, paske papa m nan pitit mwen. W ap jwenn sa. Men pa bliye, Danyèl 3 vèsè 17 di, Bondye n ap sèvi a, se li menm ki kapab delivre nou. Ou p ap sèvi yon ti dye piti, se pa idòl w ap sèvi. Papa w, ti dye l ap sèvi a, si l nan yon danje, li ka mouri ladan l si l pa chanje lavi. Men ou menm, depi w fè yon lòt chwa, pa gen pèd pou ou. Paske poko janm gen yon moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye pou l soti wont. Oke? M konprann sa w di a anpil, men, papa m an danje. Papa m di konsa, li ka fè m vole gwo midi wi. Pawòl la mansyone pa gen towo devan Bondye. Ou ka wè alèd de ou ka koz papa w, ka rale papa w, tout fanmi w wi dèyè w. Ou pa konn sa? Ya. Depi w ap aksepte Jezi, fè l a tout ou menm. Pa gen dout. Depi w gen dout, w ap tonbe. Men depi w fè l a tout ou menm, okontrè, nenpòt sa yo fè dèyè w, l ap tounen bak, l ap miltipliye al jwenn moun nan. Li p ap rive w vre. M konprann sa w di a. Ti bra la, li reve a yon bagay m tande yo wi. Fò l konvèti li gon chwa pou l fè. E sè anm pa bliye dyab yo la, timoun yo se referans yo. Ou konprann mwen? Men se ou menm k ap grandi la ki pral verite paske nou menm nou gen pou nou pa la. Mesye, depi aprè son sèl bagay ki nan tèt mwen. Monchè sè m fon kalkilatris la, m oblije m vin kote w aprè kalkilatris la m fin fè a, pou di m kisa, ki ide ou gen sou bagay sa. Atè touye m non, m fè kalkilatris. Monchè sè m se konsa. Te jwenn li nan sèl. Konprann mwen? Men kounya ki sò nan paske sè m se mizè nan bagay sa l mete. Wi, wi se mwen te e dyab yo ap dakò wi paske misye pap ka trayi dyab yo paske ou gentan konnen ke si m kite l e mwen dyab yo ap pran plas la e mwen m tap mouri konsa. Men malgre pa m te sa, m te toujou met nan tèt mwen chwa sa li menm m ap aksepte li. E depi jodi a la m chwazi fè direksyon. Li bon men fòm diw sa fè levanjil pa fasil pa konprann ke lè w fè levanjil la wap alèz pase sa se la konba w pral kòmanse imilyasyon desepsyon tout kalite maladi ka tonbe sou ou atann a tout sa yo nèt ka rive w pa panse imedyatman yo priye pou ou tout bagay ap parèt fasil pou ou. Tande sa m di w lan? Men, lè w rankontre ansanm avèk de jan de pwoblèm sa yo, toujou mete jenou atè. Paske Dye toujou di li bezwen femme de genou, homme de genou. Ou tande sa m ap di w lan? M konprann sa w di a. Ok. Depi jodi a tou, m chwazi fè chwa sa. Enben, m vle al legliz dimanch. Ebyen ou ka ale wi. Men. Ou ka ale legliz dimanch. Pa di konsa ou pa gen rad paske m santi se sa ka pral sòti nan bouch ou. Ou twò bon la. Banm di w non. Li di w pral nan moun tèt mare. Kounya la. Ou pa bezwen konnen ou fache sou li lòt bò a la piske l di w sa la wi. M fache sou li non men m pa la misye kòrèk. Pa ban manti sèm, ou konnen sa wap avèm. E kisa w deside? Ou pa dakò? Janm wè la son moun kap fè tèt misye e moun nan ka pase. Sè m, ou konnen m pa t ap janm dakò. Èske m leve nan bagay sa yo? Sonje sa k te manke rive nou, nou menm? Lè nou pa t dakò a papa m. E kounye a n vin nan bagay sa la, nou wè se pi gwo bagay. Frè m, sa m te ka di w, se ke depi piti, ou te nan domèn nan ansanm avèk mwen. M pa t janm vle di w sa. Pèsòn ka nan 18 an, mwen nan 19 an. Li te chwa li. Ah, frè m, lè m ap pale avè w bagay timoun piti sa, kite l lakay ou. Li pran chwa li. E pou mwen menm, sa m te ka di w, kite l. Kite l fè chwa l. Ou pa ka di l anyen. Kite l fè chwa l. Kaba la, sè m. Se sa ou gen pou pèdi. Èske m pa t kite w pale? Kite w pale. Si ke w vin kote m, ou vin kote m pou sa, se ke se yon konsèy ou bezwen. Men kite m pale. Kidonk, timoun nan gen chwa l, m pa wè sa m ta di w ankò la. Kite l, kite l fè wout li. Se paske l santi l pa alèz, li pa oke. Kidonk, nan moun tèt mare yo l santi l oke, kite l ale. Kite l ale. Bay chwa, chwa sa w ap di l genyen an mwen menm, m pa konn chwa sa. Ou tande sa m di w la? Ou menm, kouraj nan levanjil. Pa bliye, tout sa w pral fè yo, ou pral di, oh, genlè kot papa w la te pi bon. Men toujou mete nan tèt ou, Danyèl 3 vèsè 17, Bondye m ap sèvi a se li ki kapab delivre m. Ya se vre, m konprann tout. Men, n ap kontinye goumen. Ah, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Chwa m konnen an mwen menm, se jis yon N nou ajoute dèyè l epi nou di chwal. Epi se chwal sa ye avè l nou abitye sèvi. Ok? Lè nou met N nan dèyè l, li fè chwal. Enben ok, desizyon sa l pran, kite l pran l, kite l, si l wè l ap bon pou li, kite l. Kite l. Dezinyon l lan sè m. E pa avè m pou w vin pran desinyon non. E pa dezinyon. Monchè, sè m, m pa konnen. M pa bezwen konnen. Sa w sòt wi. Ah. Men sa w wè, m gen pou m èt tou avèk sòt mwen an, m gen pou m èt. Non, djòb sa w M gen pou m èt. Poukwa m pa sòt konsa mwen menm? Ou pa gen pou m èt pa sòt. An pasan, ou pa gen kleren la? Non, m pa gen frè m. Ou pa gen tabak? Non, m pa gen anyen. Ebyen, m ap desann anba mapou. Dèyè wòch, m pral dèyè yon ti tabak. Paske mwen m vin pale avè w la, sou sa m wè w kanpe a, mwen m poko swiv baz la. Ok? Pa gen lòt la mwen wi. Wi, ba l. Moun ou an, mouche w. M ap salye mouche m. Sa bèl l pa konnen gad grate mouda l, gade. Pou dyab sa wè se misye pou y al renmen. Antouka, tout sa timoun nan gen chwa li fè sa vle m pa ka di l anyen. Mwen kite la mwen ale.